Hello, hello, bonswa, sa depan de lè ke w ap gad videyo sa sou kanal la. So, jodi a la m vin pale ou de, apwopo de binary option, eksklizivman, e lòt platfòm yo, donk nou pral pale de pocket option sèlman. Ok? E nou pral montre w, nòmalman, sa nou pral pale avè w la, l ap itil sou nenpòt platfòm binary, kèlkeswa Quotex, Expert Option, Olymp, e Pocket Option, ok. Donk, jodi a nou pral fè l eksklizivman sou Pocket Option, ok. So, kisa l ye? Donk, se yon, la, m pral montre sou li la. Ok, li rele VFX Alert. Sa VFX Alert la, VFX Alert la se yon software, m te kapab di, ki pèmèt ou gen bon kalite sinyal, ok? E sinyal sa ke software sa ofri w lan, yo pa gratwi, ok? E si ou menm ou pa enterese pran sinyal nan men moun, so ou bezwen pran sinyal nan men software la. Donk, nòmalman, gen yon paramèt ke devlopè yo, moun ki kreye aplikasyon software la, oubyen gen yon paramèt ke yo mete nan mache a, avèk e des endikatè osi, pou yo ka wè ki bon kalite sinyal yo ka provide moun k ap use sinyal yo. Ok, sa fè w ap wè gen plizyè nivo sinyal. Donk, sa se entèfas sit la kòman l parèt. Donk, e la, n ap wè, nou wè l make Start Trading with VFX Alert Signals right now. Ok? W ap wè Get Signals. Ok, non, avan m kòmanse, m ap montre nou ki sinyal yo ye. Nan sinyal yo gen plizyè kalite. Gen sinyal yon etwal, de etwal, twa etwal, kat etwal, senk etwal. Donk, etwal yo, sa, nou rele yo etwal, donk sa se bar yo ye, ok? Sinyal ki gen 1, 2, 3, 4, 5 bar la, se sinyal ki pi pwisan, ok? Se li ki pi pwisan. La, pa gen pèt la menm, ok? Depi ou jwenn yon sinyal 5 etwal, oubyen 5 bar, se yon sinyal ki, se m te ka di 98% asire. E lò, kòm, men pou jwenn kalite sinyal sa yo, ou pa pran pati free a. Ok, gon software ki gen yon pati free ladan, pati free an, m te ka di gratwi, li pa bon kalite sinyal. Donk, lè w pran pati peyan an, se li bon kalite sinyal, e l ap ba w yo avèk yon nivo. Sa vle di nivo, l ap montre w bar yo. Lè w pran free a, l pa ba w bar yo. Ou ka pran nenpòt sinyal, ou pa konn ki, èske l se yon sinyal yon etwal, pa egzanp sa. Pa egzanp, lè w pran free a, sa yo bouche, ou pa p wè ki kantite bar sinyal la gen. So, e, nòmalman, sinyal sa yo, depi w gen VFX Alert la, e ou ka jwenn sinyal binary option, kèlkeswa Pocket Option, Olymp, IQ, et cetera. Donk, kounye a, m pral montre w kòman pou fè setting nan. Ok, la mwen sou VFX Alert. So, e mwen sou VFX Alert. Donk, pou m jwenn, pou m, kòmsi, nòmalman, premye sa m ap fè, m ap kreye yon kont. Wè la make sign up, create an account and get access to free signals. E dezyèmman, m ap chwazi yon broker binary option, kèlkeswa e Pocket, kèlkeswa Quotex and IQ, IQ option. So, epi sa m ap just resevwa sinyal yo pandan m ap trade. So, e l ap ede w tou pou konprann sistèm nan tou. Ok. Kòman, nou jwenn gen 713 658 moun ki gentan enskri avèk VFX Alert, e l gentan gen 8 an eksperyans, e l gentan gen 38 647 kliyan. So, la, nou wè, se yon platfòm ki reliable. Ok? Ok, men plan yo. Nou gen plan ki free. Plan free a pa bon, paske sinyal yo pa pou jwenn kalite yo vre. M pa konseye w al te pran free a sou real account. Ok? So, premye ti plan ki gen pi piti kòb pou ou start yon plan sou VFX Alert, se plan test la, li koute 49 dola, ok? Y ap ba w heat maps, y ap ba w signal power, sa vle di ki nivo sinyal la, y ap ba w, sa vle di fonksyone nan nenpòt broker, nan nenpòt broker binary option, ok? E signal present, ok, n ap wè dashboard tools, èske m ka jwenn lòt outi ke pou m fè analiz mwen yo, y ap ba w tout sa yo. E y ap ba w X signal pro license. Ok. X signal pro license, sa se pou moun pro yo, se dènye, se pou pwofesyonèl la. Donk li menm se pou 3 an li ye. 3 an, w ap peye sèlman 299 dola pou 3 an. Ok? Yon moun ou ka deside peye 299 dola e pou gen sinyal binary option pandan 3 an. Ok? E y ap ba w bon kalite sinyal tou, paske y ap ba w X signal pro license. Donk bon kalite sinyal y ap ba w, k ap founi sinyal la. Apre sa, nou gen pati 1 an, ok? 1 an, y ap ba w 1 an, y ap ba w minimòm 100 000 sinyal, avèk 100 000 sinyal, y ap ba w sou Telegram alert, y ap ba w alert Telegram, nou 100 000 sinyal, e y ap ba w, e w ap peye sèlman 169 dola, ok? Apre sa, bazik lan, ke se li m te, si yon moun pa gen kòb, se li m ta konseye yon moun kòmanse avè l, plan bazik lan, plan de baz lan, sa vle di li menm se 3 mwa li ye, ok? Paske w al peye 49 dola pou sèlman yon mwa, se 30 jou. Pito ou save money sa ou fè l rive 89 dola, ou peye 3 mwa signal nan men yo. E m garanti w, mwen fè eksperyans avèk signal la deja, nan plan bazik la, m poko pase nan plan premium non. Plan bazik la m te fè l, donk li vrèman reliable. Li vrèman rantab vre, w ap gentan rekipere kòb ou peye signal la nan 3 mwa. Ok, kounye a si m vle achte signal, si m vle achte plan 3 mwa ki se plan bazik la, m ap just peze buy. Ok, lè m peze buy, men mwayen de pèman yo ofri m ke m ka peye pa Mastercard, Visa, m ka peye pa Payeer. Nan Payeer la, m ap jwenn tout kripto yo. M ka peye pa Bitcoin, Ethereum, USDT e Litecoin. E m ka peye pa Perfect Money, men Perfect Money I'm use. Ok, e a lòt mwayen de pèman sa yo, m pa konnen yo. So, men mwen kripto ladan tou, men m pa konnen yo. Ou ka just peze l. Sa e si w ap fè plan. Ok, kounye a, yon fwa ou menm ou fin fè plan, ou fin plan, w ap kreye yon kont sou, w ap tou kreye yon kont tou sou aplikasyon. Lè w peze get signal, lè w fin kreye kont lan, w ap gen aksè avèk yon pou license. Yon license ki ap ba w pou w al kole nan aplikasyon. Donk, m pral montre nou sa e aplikasyon ke m enstale. Ok, VFX Alert. Li sou ekran òdinatè m la. Men li pa fonksyone sou telefòn, fò gen yon òdinatè, yon computer pou itilize aplikasyon. E signal la pa fonksyone sou telefòn. Ok. So, la, ok. La, pa egzanp, se men vèsyon free an. Vèsyon free an, li parèt konsa. Wè, lè w pran vèsyon free an, yo bouche, e sa m te kapab di, kalite sinyal la. Ok? Yo bouche l la. Yo bouche l. Donk sa se pa kont mwen, sa yon kont. Paske lè w fèk ouvri aplikasyon, tou moute avèk, ou seleksyone Pocket, tou moute. Donk sa e pa kont ou. Sa e kont Pocket ki tou la, ok? Ki tou ouvè avè l. Lò, paske e Pocket ou te chwazi lè w t ap kreye kont la. Ok, sa se sinyal ki se free sinyal la. Donk, li pa vrèman enpòtan paske w ap wè kalite a, ou mete kadna sou li. Ou p ap ka wè kantite bar sinyal, konbyen sinyal la. E w ap wè founisè de sinyal sa se CCI. Gen PSA, PSA founi bon kalite sinyal. Apre sa, dènye tip de founisè de sinyal la, nou gen DA. DA founi se dènye kalite po sinyal la. Ok? Dènye kalite po sinyal, DA ki siyifi. Pa egzanp, la, n ap wè sinyal sa gentan bay, sa gen yon sinyal ki gentan ekspire deja, paske li gentan bay depi 5 minit. Ok, depi 2 minit 36 depi lè l lage. So, ou pa bezwen pran ankò. Li vle di kwa Euro JPY pou m te sell. E si m al fè yon gade Euro JPY la, m pral fè yon chèche Euro JPY la. Euro, ok, Euro JPY. Lè n ap wè OTC market, OTC market la se ki pa patisipe sou market reyèl la. Ok, n ap wè OTC market la te desann nan bouji sa, nan 1 minit la te bese. Donk, la, li gen yon resistance level ki nan zòn sa la. E sa fè l ap fè, l ap rebondi a, paske la, l yon resistance level. Ok. Tank l ap monte, l ap desann, paske gen yon resistance level ki prezan sou grafik la la. So, kounya la men yo fèk ba w sinyal. Yo di USD shift pou m buy. Bon, achte USD shift. Sa ye, m pral montre nou kòman m teste en free sinyal la, USD shift. USD CHF, ki se fran swis. Ok, yo di m buy. Pandan se, shit. Ok, li te tou 5 minit. Yo di m buy pandan 5 minit. Nou pral wè si sinyal la ap pase oubyen li pa pase. Li pase. 1510 dola. Donk, kont la moute. Donk, li toujou pase, men li pa sou 5 minit la, m te mete l sou 5 segond. Donk, bon, m mete l sou 5 minit. Ok. Ok, yo fèk ban m pran USD CAD la. Yo ba USD CAD sell. Se dola ameriken fas a dola kanadyen, yo di m sell. N ap wè li pa, pousantaj la pa wo la, li 69%. Sa vle di ap ba w 69% de kantite kòb ou envesti a. Yo di mwen USD CAD sell. Ok. Men selon mwen menm, m pa t ap pran sell la, selon analiz pa m. M pa t ap janm pran sell la, selon analiz pa m. Paske m wè yon figi chandelier japonè ki, wè figi sa vle di ke mache a pral monte. Figi sa. Ok? Figi sa vle di ke mache a pral monte. M pa t ap janm pran sell. Men sinyal la di m USD fas dola ameriken fas a la dola kanadyen, yo di m sell. Donk, m pa t ap janm pran sell la. Donk, se pou montre, pou m teste free a pou nou, pou m di nou, pou montre nou, e pa tout lè free a ka toujou ba w bon sinyal, men pa tout lè sinyal yo ap pase paske w pa wè nivo a.